fèt, man? Oh, sa gen la bèl atis, bon bagay. Kòman w ye la, man? Tout bagay anfòm, men nou pa gen pwoblèm. Ann fè ti chita la. Ann fè ti chita pou n dyaloge, men. E kòman w ap fè l menm nan vil la, menm? Monchè, nèg la, nèg poze wi, papa. Monchè, men pa gen bras pou mwen non, men. Depi lòt jou, men, nan lari, men, m ap fè bras, men, pa gen anyen k ka tonbe pou mwen non, pwoblèm. Monchè, moman yo, nèg, ba yo bòs, ba yo bout fè yo ye nan moman la, wi, men. Monchè, men, pa gen cho non, pwoblèm. Monchè, men, fò nou kreye yon estrateji, men, pou n gade si n ka soti kote nou ye a, men. Yo, men, m t ap eseye rele w, men m pa ka jwenn ou. Monchè, men, se pou te mande Peter nimewo telefòn mwen an, men. Ou pa t konn telefòn mwen an, men. Oh, nèg sa yo, men, nèg sa yo, aksyonè yo ye wi, men. Ah, monchè, men, misye yon motherfucker, misye ye, men. Misye konn telefòn mwen, men, li pa ba w telefòn mwen, men. Yo, men, nèg sa yo blo m avè nèg yo, men. Yo, men, m pral ba w istwa Peter, men. E sa misye fè w, men? Monchè, misye tcheke m, frè m. Misye di m li bezwen yon ti monnen prete bay, epi m prete misye kòb la, men. Men se yon kòb m te gen ijan pou li, apre sa, bay, m vin jwenn ak misye, misye ban m tèt pa l, li di m, kote Fadji, ò la achte yon men ap vini, men. E sa k pase, men? Èske w pa gen kontwòl misye, men? M pa gen kontwòl youn menm nan nèg yo. Lè m rive m al kote Fadji, m rele Fadji, m pa jwenn li. Epi kote misye ankò, m pa janm jwenn misye, men. Misye pa janm tounen, ò li t al achte yon wonm, li pa janm tounen. Èske w pa gen telefòn misye, bòdè m? Telefòn, nèg. Kote m konn nimewo telefòn nèg sa yo, nèg sa yo tèlman vye, m pa ka di w konbyen sim yo gen, bòs. Sa se yon pi gwo kou, bòdè m. Sa se yon pi gwo kou, men. Nou p ap ka gen kontwòl nèg sa yo nan vil la, non, bòdè m. E bòs, e n ap gen kontwòl yo wi, men. E pa se ou m tcheke la, men, pase m konnen ou menm ou se yon nèg ki ka jwenn kontwòl nèg yo, men. Monchè, men, ou konnen jan bagay yo ye, men. Mafya pou mafya, se nou k mafya. N ap chache kontwòl lari a, men, pou nou jwenn nèg yo, bòdè m. A ben zo, nan tout ka, men, mwen, m ap fè yon bagay ansanm avè w, nèg, fò nou ka jwenn nèg yo, men. Nou pa gen pwoblèm, men. Nou pral lage kò nou nan lari a jodi. Fò w fè yon fason pou w ka ede m jwenn kòb yo nan men nèg yo, men. Monchè, men. Anplis, Fadji vann m yon telefòn san batri ankò, men. Pase se ou m konnen ki ka ede m, men. Waw, waw, waw. Monchè, men, ti bagay konsa, men, m ap ka ede w, m ap ka ede w. N ap mete kò nou nan lari pou n gen kontwòl nèg yo. Pou n gade kote nèg yo stabilize yo, pou n gade kòman n ka jere. Ou konn kòman bagay yo ye, men, m ap lage sa nan men w, men. Jere nèg yo, men. Fò nou jwenn kòb yo, men. Kòb sa e pou nou li rete, bay kòb mwen, nèg. Fè nèg yo ban m kòb mwen, men. Yo, men, aben n ap jere sa, men. Nou pa gen pwoblèm, men. Lari a, se nou k mèt li, n ap jere sa, brother. Kòman jodi a ye? 31 li ye wi. Ebyen 31, ou konnen nenpòt jan depi nou. E gwòg ki pral koule, men. Gwòg la e nèg ki gen lajan, ou konnen pa yon bras, men. Fò n koule gwòg, men. Ebyen koule gwòg la, men fò gen kòb, men fò gen kòb. A ki pa gen kòb sa, men. Se mafya nou ye, n ap met kò n nan lari pou nou jwenn kòb, men. Ya, m konprann, men ou konnen jan bagay yo ye, men maten an la m leve flo, men pa gen. A, ou konnen. Nèg nou an fò n bon sou li ankò. Fò n met kò n nan lari nou jwenn misye, men. Oh, yo chèt, men lòtrejou, men, ban m esplike w sa k rive, men. Di m non, brother. Lòtrejou m kwaze ansanm avè misye, men, bò lakay ou a, men. Lè misye jwenn ansanm avè m, m pa wè sa pou m di misye, men, m gentan rive sou misye, m pa ka kouri, men. M di kyèt mesye. Pa nou, men. Oh, m di kyèt mesye, sa m ap ki pawòl m ap ba misye la, men. Rapid, m gentan gon pawòl ki monte nan tèt mwen, men. M di yo, men, sa k gen la, men, m ba misye la, men, men. Misye di m konsa, non, men, pa ban m respè, men. Ou deja blo m deja, m ap chèche w, sesi, sela. M di, a, monchè, m di, bon, mwen k ap chèche w, m pa janm wè w, m di, pa fè sa, monchè. Sa vle di m demontre misye m fache. Pou pi ka pran nan may la, ou pa konprann. Ya, ya, ya. M di, a, monchè, bon, se mwen k ap chèche w, men, bagay sa yo, sesi, sela. M di, m ap chèche w, m pa ka wè w, non, nèg. M di, ou pa wè Fakji, m di, mande Fakji lè w wè Fakji. Kounye a misye di m non, m pa wè ni E ki sa w fè w sove sou misye menm? Tande non. Kounye a la m di se kote w la m soti. Ou pa konprann non. M di konsa ke se yon bagay m apre achte, yon wonm m achte pou nou ka vin bwè. Ou pa konprann non, m di m kite w anndan. Kounye a li kwè nèg, m di misye mèt antre li tann mwen anndan m ap vini. Epi m debake nèg, m sove sou misye. Ah ok, ou konnen se raketè w pa bon sou li. Misye pa janm wè m ankò frè. Pa janm wè m. Kounye a la menm mwen m poko konnen lè misye kwaze avè m ankò. Men sa nou pral fè menm. Nou pral met kò nou nan lari a la menm, fò n jwenn misye ankò. Fò n brase l ankò. N ap jwenn li menm. N ap brase misye ankò. Ou konnen lòt jou m te vann li telefòn nan. M pa t vann li avèk batri. Kounye a m ap pral vann li, m ap pral pote batri a sou ba li fòk. Bon bras ankò. Ou gentan konnen m ap bay bon sou li, mwen m poko konn kijan m ap rive sou misye. Men sa w pral fè la, talè. N ap pral chèche wè misye, n ap mete nou byen ba devan misye. Fò n bon sou li. Kounye a w pral di konsa kòb la men sa k pase. W pral di se yon transfè y ap pral fè pou ou la, talè w pral resevwa l. Kounye a la, w ap bay wè non an moun nan, w ap bay, w ap kite, w ap bay tande vos ke moun nan voye ba ou a. Epi pandan w pa tande vos la, misye ap kwè nan ou kanmenm. Epi lè sa n ap bon sou li ankò menm. Men se pawòl sa m te ba misye deja, men m te di misye Non monchè, ou mèt poze w, ou mèt poze w. Bon m di w, depi w avè m, bon ou konnen se mwen ki Fakdi monchè, ou konnen Fakdi ki la menm. Se yon lòt pawòl pou m ta ba misye, men pase pawòl sa m te gentan ba misye li deja men banm panse pou mwen menm. E li gentan lè ap mache byen rapid la men sa n ap fè menm? Fò n jwenn kòb wi, man, pou n bwè jodi a, nèg. Ebyen, ann lage kò nou nan lari a. M poko rele moun mwen yo menm, man. Men 9 è, man. Ann lage kò nou nan lari a pou nou wè ki jan nou ka brase misye, man. Ann fè wout la ansanm, nou konnen jan bagay yo ye deja. Fò n fè sa, man. Ya, monchè, fò n gade ki jan nou ka brase misye. Monchè, fò n bwè jodi a la, fò n sou, man. Ak lajan misye. Ya, man. Se ou sa, frè m? Sa gen ladan. Sa gen ladan. De mòn pa konn kwaze, men de kretyen vivan toujou kwaze, frè m. Sa ap di tout bagay sa yo, man. E zanmi nou ye, man. Sa k pase w la, man? Ou vle kraze baz, man? Kraze baz, bon se ou k kraze baz, monchè, ou vann mwen telefòn san batri, man. Ah, pa di sa, man. Nou se telefòn nan, se telefòn nèf li ye, man. Pa t ap vann ou non, man. Ou vann mwen telefòn tou kraze, man. Nou pa t sipoze fè sa, man. Ah, monchè, telefòn nan se telefòn nèf li ye, man. Se sopman batri a m pa t vann ou avè l, man. E poukisa w pa t met batri a ladan? Ah, monchè, bon, m pa gen batri a, man. Gon patnè ki ban m vann ou batri la, man. M panse l ap bon pou sa, man. Fò ta jere m pou m ta ba ou, man. Fò m ta jere w. Monchè, chèche batri telefòn nan ban m papa, gad koze mesye, man. Non, monchè, stand by, man. Bagay yo pa fèt konsa. Ou pa t ap ka jwenn yon telefòn nèf konsa pou ti kòb ou te ban mwen an, man. M vann ou telefòn nèf konsa, m pa t ka te vann ou la batri, man. Ki bò kon Telefòn nèf, nèg ap vann mwen vye bagay tou kraze, mesye ap vin di m telefòn nèf. Ah, monchè, pa gen bagay ki tou kraze, man. M pa nan pale anpil. Ou konnen mwen, m pa renmen pale anpil, blòdè m. Se jis w ap jere m kòb epi m ap jere w batri a. E konsa m ye. Yo, men telefòn ou, men banm kòb mwen papa, men. Ou mèt te ta ni batri frè m. Ebyen, m pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Lè m gen kòb la, w a vin, lè m gen kòb la, m a ba ou, men. Poze w papa, ou kot misye a prale, men. Ah, monchè. Yo, men, bay move kou sa, frè m, fè nou fin ansanm avè l, mesye. Lè fin ak bon patnè nou, n ap fè sa ankò, men. Yo, m pa gen, ou konnen jan bagay yo ye, depi bagay yo di, men, fò yo chèche yon mwayen pou ka jere sa. Men sa k gen. Ebyen, frè m, n ap tou fin ak sa. Non, patnè m, n ap tou fin ak sa, frè m. Remèt mwen kòb mwen, pran telefòn ou, frè. Yo, ebyen, pa gen pwoblèm, dò. M pral fè bras nan lari a, m pral vann yon lòt moun telefòn nan, epi m a pote kòb la ba w. Monchè, yo, poze w la, men, nèg ap fin, an banm kòb mwen, papa, mesye, men. Ay, se sa w vle ap fè, men, pa w ban m. Sa se yon move kou ye, frè. Ban m di w byen. Ou konnen pa patnè nou ye. Nou pa ka nan kont. Ann jere sa a nou de, men. W ap jere m yon ti kòb, m ba w batri a, pa gen pwoblèm, men. Ou gen batri a la, men? Ya, men. Ou konnen m toujou mache pare, monchè. Li jere m yon ti bras, men. Nou pa ka nan kont, men. Ban mwen batri a, men. Ah, monchè, bon m di w la. Pase fè m gade la anvan pou mwen. Yo, m pa ta kwè non, men. W ap fè men nan pòch anvan. M pa ta ba w anyen non, men. Pase m pa renmen diskite ansanm avè w, nèg lè m t alèz ansanm avè w, men. W ap ban m move kou, frè m, ban mwen. Yo, fè men nan pòch, bwòdè m. Ban mwen, men. Misye pa renmen pa pran se, men. Men ni, men. L ap bon pou li, dò. Ay, ban m jere w 50 pèso, men. Ou pa di tou nèf wi, men. Telefòn nan ap fann moso pa moso tonbe atè, men. Nou pa sipoze fè sa, men. Yo, men, jere m sa ap jere m nan, men, pou m ale, dò. Jere m, ou konnen jodi a e 31 li ye, men. E, di m non, ki kote w ap pran palan sa, men? Monchè, m pa nan bay sa ansanm avè w, frè. Sa vle di pandan se tan la, pandan w ban m tout move kou sa yo la, w bezwen konn kote m pral chita nan baz pou m al bwè, pral kase kò m ak move kou ankò la. Non, monchè, nou p ap fè sa, monchè. Di m kote w ap ye, men, di m kote w ap ye. Poze patnè, ban m. Pase frè m pral. Pou manman gad bous yon nonm. M pral gade pou m wè si m ka. Gen bras ou gen bras, man. Yo. Fò di m ki kote n ap ye pita, men. Mwen menm bò, se pa nan sòt avè nèg k ap bay move kou, monchè. Gade, ban m di w byen. Fò di m ki kote n ap ye pita, men, pou n al bwè, men. Ou konnen pita fò n al bwè. Yo, men. Yo, wi, men. Menm lè w wè m ap souri la, bòs, mwen, min mwen tèlman si pa son zòrèy si m pa nan tenten sa non, frè m. Ah, monchè. E, bòs, kanpe. Avè m al kote w la, men. M kwè avè lòt piti a, men, li ban m manti. Ah, monchè. Pa nan bay tenten sa yo non, mesye. Menm piti sa menm m prèske jete l. Pase menm mwen menm menm m prèske lage misye atè. Pase misye gen twòp may pou mwen menn. Yon ti piti konsa menn. Yo menn, ann pale serye. Di m ki kote n ap ye pita menn. Monchè pita menn, m pa konn kote m pral ye pase mwen depi se nèg k ap bay move kou frè m. Nou pa nan move kou ankò. Bon, ou konn sa m ap pral fè, m ap pral fè kolonn avè w ankò. Kounye a n ap bat pou m fè w touche lòt kòb nan men piti a. Men di m ki kote w ap ye menn. Monchè, m poko konn kote m ap ye, m pa nan sèk a nèg k ap bay move kou. Ebyen ok menn, m ap gentan rele w. Fò w rele m wi menn, rele m pou di m ki kote n ap ye pou n al bwè pita. E gwòg nou pral koule pita brother. Ya menn, anben pa gen pwoblèm menn, sèlman frè m nan, lè m ba w bri, m ka ba w bri, m pa fè w bay twòp move kou frè m. A monchè, pa gen sa pa monchè, m p ap ba w move kou ankò menn, m jere w batri a menn. M jere w batri a menn. Yo kòmanse. Kounye a la, m fin bay batri telefòn nan, kounye a rete kòd la. Misye panse l ka jwenn may mwen, mesye. Li pa ka jwenn may mwen menn. Pa gen sa, bon se mwen k rele Fak Di a, kòman pou nèg sa ta fè bon sou mwen. Pita, si misye rele m la, men lè l chaje batri telefòn nan, si l rele m kounye a, li p ap ka jwenn kòd la, kounye a fò m ba l yon lòt kòb ankò. Se la li di a. M poko fin bon sou li. Oh! Gade nèg pa wè. Mezanmi, sa k ap fèt, men? Sa gen non, papa. Ah, men se ou m ap chache la, men. Ou vann zanmi m yon telefòn ki pa bon, men, san batri, san anyen, men. Telefòn nan pa bon, telefòn nan gen kòd sou li, men. M pa konnen, men. Telefòn nan se telefòn nèf li ye, wi, dò. Sa pa telefòn nèf, monchè. Yon telefòn ki kraze, telefòn nan gen kòd sou li, telefòn nan pa bon, men. Antouka, ou konnen, nou pa bezwen nan tout pale sa yo, talè m sot wè misye, m rezoud tout bagay kounye a, wi. Epi misye ap chache w nan lari a, brother, misye ap chache w, men. M rezoud tout bagay, wi, dò. Mwen ak misye, bon, mwen ak misye nou rekonsilye, antouka. Bon, pita nou gen pwojè pou n al nan disko, pou n al bwè. Nan disko, ou kwè nan sa w di an? Ah, bon, m di mwen, misye. M pa rete kwè nan sa w di an, paske misye ap chache w, men. Misye ap chache w nan lari a, men. Ya, misye t ap chache m vre wi, men nou rezoud tout bagay, men. Jan m tande misye ap pale, men, se ou misye ap chache. Misye gen nenpòt 3 jou l ap chache w la, brother. Ah, nou rezoud tout bagay, men. Tout bagay okè, wi, Jimmy. E sa k gen nou menm? Pita ki bò w ap ye la, dò? Monchè, men ou konn sa k pase, men. Pa vin dekoupe pawòl mwen la, men. Sa w gen an ba li, men, paske m bezwen kòb pou m bwè pita, men. M pa gen anyen, men. Bon m di m fin rezoud a nèg la, men. Bay sa w gen an, men. Bay sa w gen. M pa gen anyen, men. Bon m sot rezoud tout bagay w ap di. Non, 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 monchè, men, bay sa w gen an. Sa w gen an ba li. Ok, m pa gen pwoblèm a sa, bon m di w byen. M gen sèl 100 pèso nan men m la, m ap koupe l 50 50 avè w. Monchè, men, 100 pèso p ap ka bwè gwòg jodi a, men. Jodi a ou konnen se 31 ye. Sa e pou kafe l ye, men. Pita m ap ba w bri, men. Non, monchè, ou gon pakèt bèl telefòn nan pòch ou, men. Ou gon pakèt bèl telefòn, men. Ah, monchè, ou pa bezwen pou rantre men nan pòch mwen, monchè. Bay sa w gen an, bay sa w gen an, bay sa w gen an. Non, monchè, m pa ka bon. Bon, ou mèt ban m 200 goud, ou mèt ban m 200 goud. Sèl 100 goud m gen nan pòch mwen la, bòdè. Bay sa w gen, bay sa w gen, bay sa w gen. Nan lari, depi maten nan lari, m sou bras, men m pa ka fè bras, men bay sa w gen an. Enben, ban mwen l, m a chanje pou ou, bòdè, m pa gen pwoblèm non, zanmi m. Sèl 100 goud la m gen la. Ban m chanje, ban m chanje. Sa pa gen monnen ladan l, monchè. Sa pa gen kòb, monchè. Ah, monchè, men, kisa m pral bwè, men? Ah, monchè, sa pase, monchè. Bay kou. Ou te panse se jwèt. Sa w fè, men? Shit, man. Fè bras nan lari a, bòdè. Bezwen pou mwen, chache m ap chache. Sa m pral fè la menm? Sa fè sa m gen nan men mwen menm. Se pran nan men nèg. M resi gen yon nèg ki bon pou mwen. Kyèt! Kyèt man, sa m pral fè nou menm. Pa gen pwoblèm a sa menm. Gason m yo, m ap reziye m. M ap reziye m. Kèt bèl. E a nèg an nan sa. Ebyen jodi a jou pa m pou m kwaze tout nèg. Ah monchè men pa fè sa monchè men. Kenbe sa toujou frè m. Ah ou vin la ou pa menm salye men gade kòman wap vini la. Salye. Ah monchè pa fè sa monchè. N ap mache ba nèg move kou nan lari a epi kounye a m Pa move kou men, e pa move kou monchè men pa fè sa monchè. E pa move kou kòman sa rele? Kòman sa rele? Pou ki tay pran kòb la nan men m? Mande m ak ki moun m ap chat la. M pa ben konn ak ki moun w ap chat frè m. Non, enben fò ta mande m. Fò ta mande m monchè. Pase ou konn sa k fè fò ta mande m. Pase ou pa konnen ki deal m ap fè avè moun nan. Di kisa w ap fè? Se bay de kòb la m ap pale la wi nèg. Pou moun nan voye kòb la. Depi lòt jou menm sa w konnen k pase. Yo, e pa pou moun ou te di w voye kòb la. Kite m esplike w. Bon m montre w mesaj yo m ap pale ansanm avè moun nan. Bay seri m ap pale avè moun nan men. Se de kòb la m ap pale men. Mesaj yo pa montre m nan, m a wè yo mwen sèlman. Non monchè, e de, pou m demontre w se de kòb la m ap pale ansanm avè moun nan. De kòb m ap pale. Poutan e te kòb nan. Depi lòt jou, men, depi lòt jou, m te di w konsa fè se yon kòb transfè m te gen, ou pa konprann non. Depi lòt jou pou yo fè transfè a pou mwen men, e chak lè yo bay li men yo fè yon erè bagay men, ban m montre w mesaj yo pou w wè. Bagay serye wi men. Pa gen pwoblèm. A monchè, m pa te ka ba w pawòl men bon se zanmi nou ye men. Wi men, sa vle di, mesaj yo, telefòn nan dechaj nan 6 pousan men m ap gentan montre w mesaj yo. Tande kaka mesye yo. Pa fè sa monchè. E pa zanmi nou ye men. A monchè, bon zanmi nou ye monchè. Ou wè kounye a menm la ou pa vle ban m. Sa ki, sa ki. Gon bon bagay la wi frè m. Wi, wi. Non monchè, non, e non, e pa konsa. Non monchè, e pa konsa. Lòk nan men w la wi papa. Ya, mwen se lò ye menm wi frè. Lòt jou mwen voye chenn sa mwen sot lòt bò a men sot la. Mwen lò ye menm wi frè. Wi, ou renmen chenn nan menm? Kòm ou dwe m frè m, anben n ap fon bagay. Èske ou renmen chenn nan? Yon kesyon m poze w. A men m di w sa deja kòm ou dwe m frè. Non se yon kesyon èske ou renmen l? Se pou renmen m renmen l frè. Anben ok, si w renmen chenn nan kòm m gentan dwe w yon ti kòb, n ap fè dil la, di m. Anben ann fè dil la men. Ou gen kòb sou ou? Ya nou pa gen pwoblèm. Èske w gen kòb sou ou? Yeah. W ap jere m yon bras ankò apre sa mwen m ba w chenn nan ou konnen m pa vle blo men. Gade ou wè kòman m ap pale ansanm avè w an ami a ou pa vle kwè m. Eh ban mwen chenn nan men ou bay yon bay nan kou ap pete si. M di w chenn nan se yon lò ye, èske w pa wè se yon lò chenn nan ye? Enben mwen se yon lò ye frè sa vle di m pa ka manyen lò. Èske w gen kòb? Ya men. Enben rale bous ou, rale bous ou. Oh, w ap ban mwen chenn nan, m ap bay, e pa kouri m ap pran ansanm avè w. Rale bous ou monchè, men. Ou mèt ban mwen zo. Ah monchè, w ap pran pòz mafya men, pi mafya pase w monchè. Sa vle di pou bous mwen kenbe nan men m pou w ban mwen. Enben se yon ti bras w ap jere men m ap reba w chenn nan, men pa gen pwoblèm m gentan dwe w. Anben men kòm ou dwe m 500 goud bòs, ou mèt tou rete avè l frè m, ou mèt ban m chenn nan frè m. Kisa men? Ou ta pri m monchè, ou pa gade misye mesye. Yo lò wi men, ou pa konn sak lò a men. Ou gen kòb pou achte chenn sa men? Ah monchè, 500 goud ou a pa t ka achte chenn sa monchè. Ou wè si w t ap byen gade men fò w te ka wè 500 goud ou a. Men ban m wè, ou te ka achte yon 3 grenn may, yon 3 may pou 500 goud ou a. Ah monchè, pa fè tenten sa monchè. Se a man chenn nan gen ladan wi men, ou pa wè men, gade, gade pou w wè, ou pa wè? 1, 2, 3, 4. Se 5 ti grenn dyaman wi nèg. Ay mwen gen dyaman wi. A men ou deja di m nan men fè sa men. Enben banm sa w ap banm nan men, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, banm bras ankò epi m jere w chenn nan men, m pa vle blo men, wè e zanmi nou ye men, n ap toujou ret zanmi men. Blo men, bon yo ou deja. Wè kounya se ou k ap blo tèt ou. Sak nan menm nan ka, sak nan menw lan ka arete men. Non, chenn nan men. Men ou pa konn lò monchè, chenn lò wi men, pa fè sa monchè, lò wi. Pa fè sa. Ah, mesye, nou bay twòp move kou nan lari a, mesye. Bay sa. Kounya la se ou k ap blo tèt ou. Depi w vle la kounya la. Yo, menm mont misye gen an, pa yo ban mwen menm. Depi w vle la kounya la, m di l non, n ap pale de chenn nan. Kite mont lan toujou, ann pale de chenn nan. Ou renmen chenn nan. E bay sa w ap bay. Ban mwen si ap fè m byen, men. Bay sa w ap bay la, monchè, men. N ap wè mezi, men. Tout bay sa w ap bay nan fwa, men. Men bousa w, men bousa w boure, men. Rale sa w ap rale a, men. Ke koze bouch boure a. Bon mwen si bagay la fèm pè. Wè, kounya se ou k ap blo tèt ou menn. Ah monchè pa mwen k ap blo tèt mwen men ou bay twòp move kou menn. Depi w wè la, depi w banm ti sa w banm nan la m pa gen pwoblèm avè w. Banm sa w ap banm, wè m pa mande w kòb, m pa di w banm tan, banm tan non. Banm sa w ap banm nan epi dja. Enben ya men da, banm sa w ap banm nan. Banm gon bagay la men banm cho. Wi monchè. E konsa wi nèg, nou pa nan diskisyon men. Men yo kenbe sa nan men w frè m pa. Moun pa bezwen w monchè yo. Respekte m. Kounya la, m pa dwe non papa. Lè w wè m nan lari a, kounya, ban m respè menn. Kounya la e zanmi nou ye, kounya m pa blo, kounya m jere w menn. Ban m respè menn, ou ka ban m lamen, di m wè w vin la menm, sa nou pa. Monchè poze w lamen pou kisa menm, m ap gade chenn nan frè pou mwen si se pou lòt move kou ankò menn. Mezire chenn nan menn pou wè menn, pou w di pa fò w byen mèt mezire menn. Kounya e zanmi nou ye menn. Gade menn, ban m mezire menn. Pa ka nan diskisyon menn, se konsa pou de nèg byen menn. Paske pita m gen pou m fon ti soti. Men li chè menn, gad, gad, gad. Fò di, yo, shit, man. Kòman ye monchè, poze w nèg, ou pa gen pwoblèm menn, men deja bay move kou menn, yo. Non, kounya la, se m ba w move kou kounya. Kounya e ou ki ban m kou kounya, ou pran chenn sa nan men m, ou ban m ti kras kòb sa. Ebyen vire, dyaman klere tankou se etwal nan syèl la. Wi monchè, wi monchè. Kounya la nou zanmi kounya la menn. Kounya e zanmi nou ye menn. M ap ba w love. Lò ye papa, e lò ye pa pwoche non frè. Lò ye wi bòs. Sa k ye, nou wè se lò ye nan komite, kounya la. Non frè, mèt sa bòs, mwen avè w nou p ap janm ka zanmi. Wè mwen fè di la frè, nou gentan pran desizyon la atnè. Pita la nou pral byen fè l, wè sa m di w la. Wak fak di wi. Ya, jan w wè la. Yeah. Lage m atè raz mesye. Wak fak di rekonsilye mwen avè m ou pa ka zanmi. Non avè w m p ap ka zanmi monchè, ou bay twòp manti men. Ebyen pa gen pwoblèm menn, antouka pa gen pwoblèm. Ya men, enben n ap tcheke frè m, bay sa. Ya pa gen pwoblèm men. Ya, e lò ye, e lò ye. Dyaman k ladan klere tankou se twal nan syèl la, yeah. E lò ye wi frè. Bon sou misye ankò vre mesye. Kèt kòman kote m ap jwenn ak Fak-G mesye m bay blag sa mesye. Bon m wè si gen moun ki ka wè sa.